Hello, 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 guys. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi pitit, mezanmi. Medam mwen yo, men lam de limena nou an, men ti Magali, men ti Magali tou limen tou plip plip. Mezanmi wouy, medam nou ka wè kòman m fre, kòman sista nou bèl, hehe, gen rele bwèt. Nou konnen mesye a te sòti li pot ti bagay sa mwen, l achte l nan Black Friday, epi l pote l pou mwen. Bon mezanmi, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou medam. Gon bagay m wè k ap pase sou entènèt la la m pa ka konprann. Se yon kesyon de yon pakèt bann bèl fanm ap fè stil, ap mete fo zong, ap mete fo dèyè, ap fè bèl, ap fè mekòp. Pandansetan fanm lèd ap marye. Bagay sa tèlman frase m. Paske medam ban m di nou, lè nou se bèl fanm, nou ta sipoze gen moun nan men nou, nou ta sipoze gen yon fwaye, nou ta sipoze gen yon vi. Kounya la, pa gen nèg k ap pran yon bèl fanm met nan kay pou l kòmsi avèk tèt li vid, mete sa nan kràn nou. Bèl fanm tankou nou se postè sèlman nèg la ap fè ansanm avè nou. Se vre nèg la ka depanse 2, 3, 4 mil dola nan dèyè nou, men apre sa nèg la p ap rive lwen ansanm avè nou. Fanm lèd yo, yo mete konesans epi y ap jwenn maryaj epi bèl fanm ap fè striptiz. Se bagay m te kapab di nou medam, rele sou kò nou, paske gon laj n ap rive, fo dèyè sa p ap ka ba nou manje ankò. Paske fo dèyè a gen pou l pran flit, fo dèyè a gen pou l mete kawotchou nan dèyè nou, mete gòm, mete plastik, mete bwat jina, mete tout bagay nan dèyè nou. Nou p ap ka kenbe sa pou tout tan. Nou p ap ka kenbe l pou tout tan medam. Se bagay m ap di nou rele sou kò nou, paske kounye a nou wè fanm lèd yo, y ap mete konesans, se marye y ap marye. Nou menm bèl fanm, se rete la, brase senti nou, fè grimas, fè makak nan figi moun. Han! Nou konnen nou bèl, nou bèl, se atis, se sipèsta nou ye, nou p ap ka kenbe l pou tout tan. Mwen menm se yon bèl grenn fanm mwen ye, sa m fè? Etanke bèl fanm, m al lekòl, m met konesans, kounye a m gen bout mari pou mwen fè fwaye m. Kounye a mari m ap rele sou mwen, mari m ap veye sou mwen. Men nou menm, nou kòmsi, m pa konn kòman nou ye la, nou, m pa konn, m pa konn, nou san refiz. Nou san refiz, se bèl fanm nou ye, n ap fè stil, se nèg a machin nou bezwen, se bòs, se pa, mete yon malere nan vi nou, fè lawout, paske demen si Dye vle, lè nou kòmanse antre nan laj, nou kòmanse antre nan granmoun, nou kòmanse dilate, nou kòmanse transfòme an vye granmoun, nou pral sanble a lougawou. Lè sa nou p ap jwenn nèg ankò. Nou p ap jwenn nèg ankò. Sèl bagay medam, doulè yon fanm se pou tout fanm. Mwen toujou ap veye sou nou, m pot ti konsèy pou nou tanzantan. Si nou vle pran konsèy yo, pran konsèy yo. Lè nou kòmanse antre nan vye granmoun, bèl fanm pral fini nan men nou, nou p ap ka fè menm stil sa yo ankò. Mete fo zong, fè mekòp, 10 000 dola fo zong, 50 000 dola fo cheve, 40 000 dola bouda. Antoulèka, sèl bagay m ka di nou medam, pran, pran men nou, pran men nou, pita ka pi tris. Se konsèy m te pot pou nou, nou konnen mezanmi. Mesye a la fò m al fè ti manje pou li, jodi a la m pa ka kite l grangou paske mesye a la ansanm avè mwen. M pa ka rete twòp men m te di ban m fè rapid vin pale avèk makrèl makrelis mwen yo. Se pa rayi mwen rayi nou medam, doulè fanm se pou tout fanm. Paske lè m ap gade m wè kòmsi jan bagay entènèt la prale la, jan m wè medam sa yo se bèl timoun epi se makak y ap fè akò m di fò m fè yon pale ansanm avè nou medam, m pa rete non. M ap ale nan lòt videyo ansanm avè nou medam, bizou wa nou wa na gentan kwaze medam, m pa ka rete paske mesye a la si l pa la l vin mwen nan videyo, ka gen pwoblèm. One love medam.